Oh, pitit, nou anreta, wi. Gade yon pwoblèm, mesye. Dani. Bon, ou menm, m rete, m rele, m rele, m rele, m rele. E pa fòt mwen, pitit. Bon, m gen zen pou kite sa, kite sa. Ou pa wè eta min nou, Diani. Ah, Chichi, ban mwen twal, ban mwen twal. Bon, mezanmi, m sezi, m poko janm sezi konsa. Non, cheri, Minouche se best friend ou li ye. Nou pa ka di sa, yon jalouzi w ap fè. Yon jalouzi w ap fè. Ou wè Minouche, se moun menm nèg ou pou w pa prezante l. M pa toujou di w sa? Se ou zanmi m. Minouche, se pa moun pou ta Se ou ki zanmi m, se ou menm ki zanmi m, m toujou di sa. Wouch, m pa ka wè l. A wè. Telefòn mwen ki vibre, wi. Depi nèg sa ekri m, tèt mwen cho. Ti foto w voye pou mwen, tande. Cute. Cute. Zanmi. Kote w dedwane l? M gen bagay nan men m, Diane. Pou nèg la fè m fremi. Li pa gen kouzen? Non, li pa gen kouzen. Non, li cute vre, li cute anpil, cute. Wi, m konnen l cute, wi. M santi kòmsi sa kwi dan pou ta manje. Diane, ban m di w yon bagay. M santi kawoutchou machin mwen an gen yon pwoblèm. Gade pou w wè sa l genyen pou mwen, silvouplè. M pa wè gen anyen non. Desann pou w wè sa l genyen mwen, paske m santi l gen yon pwoblèm. Bon, m pa wè l gen anyen non, Chichi. Gade, gade pou wè mwen, tande. Mèsi. Gade la, fèmen, fèmen, fèmen pòt la, gade, fèmen pòt la. Fèmen, gade pou wè. Ok. Chichi! Api w prale! Vèmin!